Cheri, manje non, sa w gen w ap bay manje a konsa w ap di timoun yo soti an. Ou konnen nou gen pwoblèm se vre men ou pa ka di m pou w pa vle manje non. W ap vire manje w ap tounen l konsa. Ou konnen depi w pa byen m pa byen tou. Cheri, m renmen ankourajman w ap ban mwen an. Men bebe, ou konn sa ki plis ap tiye m la nan moman an? Yon pakèt pwoblèm antere nou. Se ke m pèdi travay la sèt, men imajine w mèt kay la cheri. Misye wè kòmsi nou te toujou ponktyèl nan jan n ap peye kay la, nou pa janm ba l reta. Pou jan misye ap ba nou dèle tankou chyen ap sèvi, ap di nou degaje, se swa n peye, swa l fè nou pati a kout pye. Kòmsi nou tankou yon pakèt bann voryen nan je l, kòmsi se yon moun nou pa t janm konn entèraji nòmal, pozitif avè l avan. Bagay sa domine m tou cheri, se pa manje a ki ban m deranje m, sa kòmsi, anfen sou la manje a te ka nan estanda, men mèt kay la dwe boulvèse m anpil cheri. M konprann ou cheri. Dayè se lè m ye ansanm avè w n ap viv ansanm m konn kòman bagay yo ye. Se vre nou t ap byen peye mèt kay lan, men kounye a w p ap panse ansanm avèk sa. Sitou moun nan se kòb li bezwen nan moman an. Ou panse l pral vin kite nou nan kay li, tandike nou pa ka peye l byen epi lòt moun ka peye l byen? Se vre se yon diri blan nou ka manje jodi an, men demen sa ka rive nou ka manje yon lòt bagay. Cheri m renmen fason ou kanpe avè m nan. Baby, pa kesyon pou m pa bay tèt mwen pwoblèm, paske se nou toulède ki konsène. Epi e madanm ou m ye, ou panse m ap ka gade w konsa? Ok cheri, so w ap frape pòt, m ap frape pòt, men avan tou. Sonson. Kiyès sa? Gade pou wè bebe, ou tou pran pòt la. Mesye Faïna, e sa k pase? Konsa ou ouvri yon pòt se yon lokatè, apèn m pral ouvè pou ou wi. Oh oh! Nou mete m deyò la? Sa vle di, pou nou dwe m epi m fè 10 minit ap frape yon pòt? Faïna, mwen konnen ke depi jan w parèt la ou gentan montre m ou vin la tou anflame. W a eskize m wi paske m konnen dèlè a ou gentan depasyante nan fason ke w ap ba nou l ki gentan pase, jou a pase. Dè ke w tounen pwochèn fwa w jwenn tout bagay oke. Talè, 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 talè. Epi tou, mwen chak tan m vin la, mwen se pawòl n ap ban mwen. Nou genlè panse se avèk lapawòl nou te bati kay sa. E Jezi wi, Labib esplike, ki te di lanmè, lanmè, fèy bwa, fèy bwa. Nou menm lòm k ap viv sou latè, se travay pou nou travay pou nou met lajan nan mouda nou wi. Pasyans mwen bout. E samdi an, mwen fini avè l. Oswa nou kite kle a pou mwen, oswa mwen, a menm menm, m vin choute bouda nou la. Tèt chaje. Yo piti, sak gen la Sector? Alo zanmi m Wender, sa kap fèt? Apa nou n poze ou sak cho? Monchè baz mwen, depi wè m ka rele w la baz mwen, se ke on move van k voye patnè w la. Ou konnen ti djòb m tap goumen, m tap kraze kò m nan sa w tap plede di m ke djòb sa w pa tèlman twò renmen l pou mwen an, nèg yo te voye m al chita lakay mwen depi on mwa deja. Ah, Sector, ou konn kòman bagay yo ye deja menn. Sa m toujou di w nan lavi fò w chèche yon bagay pou fè baz. Ou wè mwen menm la m tèlman dwe, m pa janm ka ret lakay mwen non baz. Toutan nan lari m ye m ap brase baz. Monchè bagay yo pa bon pou mwen menm Wender nan moman an la. Avèk mèt kay, sa k vin pase, dèle kay la gentan rive. E se yon bagay m tèlman rayi m ap evite frè m. Monchè patnè m di ban m rele w frè m pou si w te ka jwenn yon kichòy prete m la baz m te ka sove tèt mwen anba move enpas sa menn. Wooh baz ou konnen m pa konn anpil pale anpil avè w baz ou konnen afè m e afè w ou konnen nenpòt sa m genyen depi w tcheke m pow m rive sou ou menn. Bagay serye baz wi si w ta jwenn posiblite a l t ap itil mwen anpil brother. M pa genyen non baz. Ou mal branche wi big man. Mezanmi Wender, jan m te konte sou ou la. Baz, sa byen fè m mal wi m pa ka ede w non menn. Gade, gade, gade frè m, menm si pa, menm si w pa gen posiblite a la, Fè lespri w travay pou wè si w pa gen yon zanmi w ka fè yon tchèk prè pou mwen. Pase. Toulèka papa, gade, men sa m ap fè menn. M ap brase, epi tou brase yon bò tou, oke? Sa k genyen m ap fè w konnen, tande papa. Brase w, e m konnen w ka ede patnè w. Dènye espwa m sou ou la wi, Wendè. Yo kouraj tande papa, sa fè m mal wi menn. Monchè, menm si m pa jwenn yon repons pozitif, men m espere ke pandan w ap brase lari a, ou ka jwenn yon debouche pou mwen wi patnè m. Enben oke baz, pa gen pwoblèm baz. Jere tèt ou baz. Ok frè m. Hey, mezanmi bebe. Cheri m pa bon non bebe. Bagay sa fòkè. Kounye a sa m pral fè la cheri? Sista. Kòman w ye la madanm? A ba mwen, m fon poze m sou plas lan la, m ap fè bebe enjoy li. Sa k pase, kòman vwa w ye konsa? Ah, depi sou vwa m ou ka wè m pa oke pitit. Mari m pèdi travay li depi yon mwa. Sa vle di l pa nan anyen. E nou gen kòb kay pou nou peye, mèt kay la ap ban nou chalè. M pa konn sa pou m fè. Oh! Pwoblèm mèt kay, ou prèske nan lari. Kòman ou prèske nan lari a? Tout opsyon nou kòmsi eseye tcheke, youn pa bon pitit. E sa fè m rele w la, e pou w ka depane m ki fè m rele w. Oh, depi yon mwa w ap mal pase, ou pa bezwen di m kòman bagay yo ye pou ou. Ou konnen depi l nan pwoblèm, se mwen menm ki gen pwoblèm. M pa ka gade l k ap soufri. Paske ou konnen jan l pèdi travay li an tèlman fè m mal, bagay sa tèlman deranje m. Anfen. Ou pa bezwen fin pale, m gentan konn kòm, m gentan konn sa w ap andire sè m. Oh, mwen menm m p ap ba w manti, se nan ti sòl mwen ye, e ti kòb sòl lan m touche ki fè m ka regle aktivite pa m m gen pou m regle. Bon, si m pa t nan sòl la, menm lekòl pitit mwen m pa t ap ka peye. Ou wè nan moman sa la pa gen anyen m jwenn fè m p ap fè l pou m peye kay sa, paske m pa ka wè mari m k ap soufri nan nivo sa. Sa s on wont li ye, yon imilyasyon li ye wi. Pitit e konsa mèt kay isi yo ye, yo pa pran pasyans pou moun non baz. E lè w Ayiti, ou dwe moun nan, ou dwe moun nan kay li, li ka pran pasyans yon semèn, 2 semèn. Isi an jou pou jou, dat pou dat li ye wi. Dadou si w jwenn prete ou mèt prete pou mwen wi. Detan mari m nan lari a l ap fè yon piwèt li, li menm petèt lè l jwenn li mwen m ma remèt ou l. Menm eskont non p ap fasil jwenn la. E si w ta jwenn pou yon moun ta ba w 1000 goud eskont, w ap mete nenpòt 2 fwa lavalè sou li wi. Tèt chaje. E konsa bagay yo ye. Antouka sèm souke kòw, mete fanm nan fanm ou pou bwase lavi. Byen ok pa gen pwoblèm non sèm, map fè w konnen sak tonbe. Enben ok cheri, ma tcheke sou ou ankò. M ale. Bagay yo konplike pou sista la wi. Ann ale bebe. 3 mwa. Se. Mezanmi Jezi. Jodi a dènye jou wi papa. Se swa ke nou an lari oubyen ou di yon dènye mo pou nou. Paske si bebe pa jwenn anyen nan lari a, n ap deyò. E mwen, m pa ta renmen pran imilyasyon sa non. Kyèt! Sa e mesye a k ap kraze kay sa konsa wi. Hey! Lè moun dwe vre s on lòt bagay. Bon poukisa mesye sa ap kraze pòt sa konsa oh oh. Sak pi fòkè a marim sòti li poko antre. M pa konn si l jwenn yon tchèk nan lari a si l pa jwenn. Kisam pral di mesye sa jan mesye sa fòkè. Hey! Mele jodi a franchman. Men mezanmi ou ta di bonswa ou nik antre konsa. Oh oh. E sa te rete. Nou konn sak pase? Mwen m panse nou pa tap kite dyòl mwen ouvè la nan bagay kay sa ankò. Ou la toujou? Jounen an poko fini. Granm maten sa, nou te, se vre nou te di w se jodi an, men ou vini granm maten sa la. Gen tan toujou. Okontrè, mari m nan se sa l al fè, li al tcheke kòb la pou l ka ba ou l. Bon, okontrè, ban m al rele l pou m al pran telefòn. E, e, e. Tann balo, mari w la pa la? Non, poukisa? Ou di misye pa la? Mari m nan pa la non, poukisa? Kite m di w yon bagay. Nan pwoblèm nou ye a la, ou pa panse se ou ki kite misye nan pwoblèm nan? M pa konprann non. Sa w vle di? Eksplike m, mete m pi klè. Ou s on fi. M s on gason. Mari w al bwase. Sa ka rive, li pa menm antre anyen. E se pa premye fwa l al bwase. W ap bezwen yon ti sekrè sèl la. Se de jèn nou ye. Dayè, misye nan lari, l al bwase. Kòm dabitid. Ou ka wè l pa antre anyen. Sa w panse? Oh! Ou serye avèk sa w di m nan la? Ou serye? Bon pou timoun piti. Oh oh! Si nèg la ap sipòte w, ou ka sipòte l tou. Mesye Farinay. E, bebe. Wi. E, Mesye Farinay, e, mwen konnen ke jodi a e dènye dèle nou. E jan m di w la, m fè anpil sakrifis pou. Ou pa bezwen pale twòp. Bro, ou konnen w gon bon fanm nan men w. Non, madanm mwen te toujou kanpe avè m. Se yon fi vrèman solidè. E se si, m pa kache di w. M fè tout mwayen posib, m jwenn kòb la. M jwenn kòb la, m konte l. Alò, m pa konn si w ap fè n peye sa ki gen rapò penalite non, men tout bagay oke. Mèsi anpil. Tande, tande m pito. Tande m pito. E se si w renmen madanm ou m ka kwè la l ka rejwi apre tout pawòl anpil sa li wè mari l fè efò a. Sa w gon son konsa cheri? Apre n a pale de sa oke. Tande non. Jan m di w la, madanm ou konvenk mwen ase. Konvenk ou ase? Ya. Mwen, m vle kite mwa sa pase. Ou vle kite mwa sa se sans apre tout chalè sa, ou rezi ou bay vagabond la? Relax ou. Bon, pou m byen di w mesye Farinay, mwen pa jan de moun swadizan ki gentan fin jwenn yon pakèt chalè pou yon bagay ki sanse manke pèdi vrè sans diyite yo pou yon bagay apre pou m bese lèbra. Mwen a madanm mwen nou toujou goumen pou nou jere sa k rele karaktè nou. M panse ou wè kòb la fè twòp tan nan men nou wi. Ke w vin mòde la dènye men mwen vle w pran l. Mèt kenbe. Tande, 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 tande nan. Mèt pran l. Men Farida, m konnen se yon lapenn ou vle pran pou nan dènye lè. E madanm mwen tou. Byen ke m santi l enpe sonm. Tande m. Mwen fin ak sa. Madam, mèsi pou dlo a. Dakò. Mesye Farinay, m pa alèz non, m vle w pran kòb la wi. Pa gen danje, lòt mwa. Se mwen ki di w. E se mwen ki fè. Ok? Cheri, sa k pase? Kisa w di misye? Oh cheri, e pa imen l ye? Sa ka rive dènyèman jan l t ap pale ansanm avè nou an, li wè l pa bon, epi m pale ansanm avè l, li eseye konprann mwen. So m konprann e imen l ye, men gen de ka, li vrèman parèt biza menn. Trè biza wi. Ey, sa bagay sa ye la? Cheri sa sa ye la? Sa bagay sa pèdi nan kay la? bebe, ou ka esplike m sa bagay sa fè la?